Sòm 65. Bondye, ou merite vre pou yo fè lwanj ou sou mòn Siyon. Se pou yo ba ou sa yo te pwomèt ou a, paske ou tande lè y ap lapriyè ou. Tout moun ap vin nan pye ou pou rekonèt peche yo. Peche nou yo twòp pou nou, men w ap efase yo. Ala bon sa bon pou moun ou menm ou chwazi, pou moun ou menm ou rele bò kote ou! L ap rete anndan lakay ou. N ap plen vant nou ak bon bagay ki gen lakay ou, ak benediksyon ki nan kay ki apa pou ou a. Bondye, ou menm k ap delivre nou, w a reponn nou paske ou pa nan patipri. W ap fè bèl bagay pou nou. Moun toupatou sou latè, moun byen lwen lòt bò lanmè ap mete konfyans yo nan ou. Avèk fòs ou, ou mete mòn yo kanpe nan plas yo. Ou fè wè jan ou gen anpil pouvwa. Ou kase lanmè a lè l move. Ou fè lanm lanmè yo sispann fè bri. Ou fè pèp yo rete trankil lè yo move. Moun ki rete nan dènye bout latè a pran tranble lè yo wè bèl bagay ou fè yo. Depi sou bò solèy leve jouk bò solèy kouche, ou fè moun rele sitèlman yo kontan. Ou moutre yo jan pou pran swen latè. Ou voye lapli pou wouze l, ou fè l donnen anpil. Larivyè Bondye a toujou plen dlo. Ou pare yon bèl rekòt mayi. Men ki jan ou pran swen tè a: ou mete dlo nan kanal pou wouze jaden yo. Ou kase bit tè yo, ou voye gwo lapli sou tè a bwè kont dlo li, ou fè grenn yo jèmen. Ala bèl rekòt ou ban nou lè lane a fini! Tout kote ou pase gen labondans an kantite. Jaden ki nan dezè a jwenn kont dlo yo, ti mòn yo kontan, jaden yo plen zannimo, jaden mayi kouvri tout fon yo, fon yo kontan, y ap chante sitèlman yo kontan. Amèn. Amèn. Mèsi Seyè. Alelouya, glwa.